Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou ki se kòman ou ka fè entènèt telefòn ou vini pi pwisan. Ale, m ap di nou al abòne avèk chanèl la pou pa pèdi okenn videyo m ap lage paske m gen anpil pwojè pou nou, pou m lage anpil videyo pou nou. Kisa nou pral fè? Nou prale nan telefòn ou an, w ap peze kote pou al fè apèl. Epi lè w fini, ou pral ekri 9, ou pral ekri etwal, eskize, 9, 8, 3, etwal, 0, dyèz. Epi l ap parèt konsa sou telefòn ou. Lè l fin parèt konsa sou telefòn ou, ou prale nan radyo enfòmasyon. Lè w rive sou radyo enfòmasyon, men sa m ap montre w la se pou ZT sèlman li ka ye. Pou ZT sèlman. Talè m ap montre nou kijan pou nou ka fè pou lòt telefòn yo. Epi w ap peze radyo enfòmasyon. Lè w fin rive la, w ap peze yon ti flèch tèt anba, w ap peze l. Lè w fin peze l, w ap moute, ou prale nan TL, ou ale nan TL la. TL la, w ap peze l. TL W C D M A. W ap peze l. Pwoblèm done ap tou tonbe a tout siyal. W ap tou pèdi siyal. Epi w ap tann, ou pral wè kijan entènèt ou pral vin pi pwisan, l ap moute konplableman. Lè l fini, l ap moute konplableman. L ap pèdi siyal, epi tou li pral moute konplableman. Ou wè li? Pa m nan gentan moute, telefòn mwen gentan moute. M pa t ka wè al gad videyo sou YouTube. Kounya m pral montre w kijan m pral li videyo sou YouTube. Se yon bagay trè fasil, trè fasil, trè fasil. Men, apre sa, m pral montre w, bon, anvan m al gade videyo a, m ap montre w kijan ou ka fè yon lòt. Lòt la, kijan ou ka fè? Lòt telefòn yo, w ap mete etwal dyèz, etwal dyèz, 46 36, dyèz etwal, dyèz etwal. Sa vle di, sa e pa pou li, e sa fè l parèt konsa. Si l te pou li, li pa t ap parèt konsa. E sa fè m di w, sa se pou lòt telefòn yo. W ap met etwal dyèz, etwal dyèz, 46 36. Telefòn ou pa fouti pa gen, pa pi pwisan ke jan l ye a. L ap tou ret konsa nèt, tou ret konsa, telefòn ou ap pwisan. Pa gen kote ou byen fè entènèt pou pa fè l. M ap mande w tanpri al abòne avèk chanèl la pou pa pèdi okenn videyo nou. Se te Kevin Simple ki pote videyo sa pou nou. N ap kwaze yon lòt fwa. Bye.